Sa kap fèt abòne m yo kòman nou ye byenvni sou chanèl pa nou an Regal Music TV nan videyo jodi a nou vin pale w de jèn etwal montant foutbòl mondyal la kap fè anpil pale de li ki se Rodrygo nou pote 8 bagay ki enpòtan e ki nesesè pou konnen de Rodrygo. Pa bliye si se premye fwa w pase sou chanèl la abòne aktive klòch notifikasyon an se sèl fason ke ou ka ede nou rive kote n vle rive an. Premye bagay ou dwe konnen de Rodrygo, non li se Rodrygo Silva de Goes, li fèt 9 janvye 2001 nan yon katye ki rele Osasco nan vil Sao Paulo nan peyi Brezil. Li se yon foutbolè pwofesyonèl, pòs li se atakan. Dezyèm bagay ou dwe konnen de Rodrygo, li fòme nan Caieiras Sporting Club soti 2006 pou rive 2010, li ta pral rejwenn ekip Santos la, lè sa li te gen 9 an sèlman. Twazyèm bagay ou dwe konnen de Rodrygo, 21 jiyè 2017, li siyen premye kontra li antanke pwofesyonèl ak ekip Santos la. Li jwe premye match li 4 novanm 2017 fas ekip Atlético Mineiro a. Katriyèm bagay pou konnen de Rodrygo, Rodrygo se pi jèn atlèt nan tout kategori ki siyen yon kontra avèk Nike, lè sa a l te gen 11 an sèlman, aprè l te fin patisipe nan yon tounwa ki te fèt Nouyòk, li te epate tout dirijan Nike yo. Senkyèm bagay ou dwe konnen de Rodrygo, premye jiyè 2019 li siyen ak ekip Real de Madrid lan pou 45 milyon ewo e li se dizyèm jwè ki pi chè nan tout istwa klèb lan. Sizyèm bagay ou dwe konnen de Rodrygo, 25 septanm 2019, li fè premye gòl li nan konpetisyon ofisyèl pou Real de Madrid. Se te nan sizyèm jounen chanpyona Despay la fas ak Osasuna. Setyèm bagay ou dwe konnen de Rodrygo, papa li rele Eric Batista de Goes, li gen sèlman 35 an. Li menm ki toujou mennen pitit li nan antrenman e papa l te met fen nan karyè foutbòl li nan ane 2016 avèk ekip Cuiabá nan peyi Brezil. Papa Rodrygo se te yon bèl foutbolè pwofesyonèl men ki pat janm gen chans jwe premye divizyon. Uityèm bagay ou dwe konnen de Rodrygo, depi aprè Ronaldo de Lima an 2002, li se bitè ki pi rapid nan tout istwa klèb la, li te sèlman bezwen 93 segond pou l te make. Mèsi paske w te pran tout tan w gad videyo a. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou nan espas ki rezève pou sa nan espas kòmantè a. Like, pataje pou nou nan Facebook, WhatsApp, Twitter paske n bezwen 10 k abòne avan ane 2020 antre. Se sèl fason w ka ede nou se pataje pou nou, kite yon kòmantè, ke l pozitif ou negatif. Mèsi, n ap kwaze nan lòt videyo. Tchaw tchaw.